Bon, Pyè, èske w konnen lè ou kanpe anfas mouvman Guy Philippe la, se paske se gang ou ye, w ap defann gang parèy ou, Pyè? Kòman pou moun ap tiye ti bebe, tire fi nan vajen yo, tiye granmoun, piye moun, epi yon moun vini li di l ap vin bay sekirite, epi w kanpe anfas li? Se ou k denonse tèt ou pou kò w. Pierre Esperance mande pou arete Guy Philippe wi. Eben, se egzakteman. Eben, se pou Pierre, se Pierre, al arete l ou menm non. Tanpri fè sa. Al arete Guy. Al arete l ou menm. Bon, lè sa l ap wè gason w ye. Al arete l. Bon, Pierre, ou al arete Guy la, ou konn sa k pase, ou pa konnen ou kraze peyi a. Daprè ou, Pierre, Ou, si, bon, dayè yo pa kapab arete Guy. Bon, men, Pierre, al arete Guy la, Pierre. Bann moun sa yo ki nan lari k ap akonpaye Guy a, daprè ou, yo pa chita lakay yo? Bon, Pierre, si sa ta fèt, kouri, kouri antre nan premye komisarya polis jwenn nan pou al bay tèt ou sekirite, paske moun sa yo ap plonje sou ou. Pierre, ou konn bagay Guy a se yon jwèt li ye? Pierre, ou konnen m pa janm nan fè jwèt mwen. Paske lè m te timoun, menm lè m te timoun, m pa t konn jwe. E pa koulye a la, epi pou m ta nan jwèt. Pierre! Guy se sove l vin sove anba, sove peyi a la, pou mwen menm. E sa ta vle di ke Mèt Reynold Georges li anbake ansanm avèk mouvman revolisyonè. Alò, revolisyon ansyen depite Guy Philippe li lanse a? Ansyen senatè, padon. Èske ou konnen m renmen gang? Lavi a se men dwat ou men goch ou. Si e pa men goch ou, se men dwat ou, si e pa men dwat ou. Guy, premyèman, se zanmi m. Dezyèmman, m se avoka Guy. Twazyèmman, m pa renmen chimè, m pa renmen gangstè. Katriyèmman, se yon militè m ye, m pa ka nan afè gang ak pèsonn. Mwen, m nan afè lalwa, m nan afè pou tout moun gen sekirite, m nan afè pou tout moun ka soti nan lari al kote lide w di w, jan lide w di w, depi w pa, se pa yon moun ou pral anmède. Ou wè li? Ariel, Ariel, premye rankont m fè avèk Ariel, se de moun se yo m te pale, de gang. M te di m ap ba l mwayen, e pa mwayen, m ap ba l konesans pou kòman pou l regle bagay sa yo. Men fè alyans avè yo pito. Si w avèk Guy, se ke ou se yon nèg ki dwat. Si w pa avèk Guy, sa gang yo ou ye, ou se yon nèg ki kwochi. Se youn ou lòt. Ou pa tout, bon, ou pa tout pèp sa k avèk Guy. Epi nou vle arete l. Mwen m plis kwè ke Guy pral arete nou, nou menm. M plis kwè l ap arete nou. Ret gade nan. Daprè ou menm, èske Pierre Espérance pa ka pwodui yon rapò à l'égard de Guy Philippe, kòmkwa nan mouvman li te konn ap mennen an 2004 pou te ka kanpe batay l ap mennen la? M ap reponn sou kesyon sa. Ah, bon kesyon pou m reponn. Men pou Pierre Espérance fè l, se konnen l ka fè l. Guy tout mouvman l t ap men, Guy antre ladan l, se yon mouvman pou mennen peyi a byen. Pou jan m konnen Guy a, sa m konnen de li a, depi w wè l kanpe anfas ou, se paske ou pa bon, ou mal kanpe. Tankou Guy k ap mande pou yo arete Muscadin. Pierre? Pierre gade w pa di tèt ou. Ah ou nonm k ap sove nou. Pierre pa menm pa konnen nan chimè ke Muscadin fizye yo. Si pat gen moun ki ta pral fizye l li menm. Ki fè l ka ret la ap radote nan zòrèy moun. Monchè Pierre, ou pa gen lespri ditou Pierre. Nan ki lekòl ou te pase? M ta renmen konn ki nòt ou konn fè lekòl. Pierre pran pòz se li k tout bagay, epi Pierre se yon ansiklopedi wi. M chanje non Pierre, Monsieur l'encyclopédie. Paske Pierre nan tout bagay. Bagay ki pa gade l, epi l ap pwononse l ex cathedra. Men Pierre m pap janm ka dakò avè w jan w kanpe a. Divès mouvman kòmanse la wi, nou wè jodi a nan Jeremi, jan sa te ye, batiman prive kou piblik, popilasyon ap fèmen yo, se mouvman Guy Philippe la ki kòmanse? Bon. Monchè, se grenn pwomennen yo plis ka konnen pase m. Mwen, m se yon bwa biwo, nou se yon moun ki konnen nan tout koridò, nan tout koutwa. Kounye a la, kisa lalwa di sou dwa moun? Èske pa gon tèks de lwa ki pou kanalize travay moun sa yo pou yo pa, byen si, anpyete sou travay swa yon jij denstriksyon ta sipoze fè, yon avoka ta sipoze fè? Èske moun k ap defann dwa moun yo ta sipoze foure kò yo tout kote? E pa m sot di w la, pa m sot di w la, vyolasyon dwa moun, lè y arete w mal, lè yo bat ou, lè y ap matirize w, tankou sa y ap fè Badio a, yo fèmen l nan yon selil pou kò l, yo pa ba l manje, ase manje pou l manje, ase dlo pou l bwè. Hein? Epi ofiramezi moun ap megri, ap megri, epi li fè yon AVC. Blip, li sot tonbe, li mouri. Wi. Se travay sa a bay Pierre Espérance fè. Men li foure kò l nan tout bagay. Nan tout bagay Pierre foure kò l. Fò moun pale avèk Pierre, fè Pierre wè larezon. Fò moun pale avèk Pierre. Kòmsi Pierre wè peyi ap mache byen, avèk tout moun k ap mouri chak jou, polisye, kantite polisye k mouri, menm militè mouri, ti bebe mouri, yè swa menm 400 mawozo pran kwadèboukè pou li. Ah mezanmi, epi se sa Pierre ou ba nou, vle ba nou kòm yon peyi? Pierre pa byen nan tèt li menm, se yon nèg tèt loko menm. Anpil militan pa anbrase batay Guy Philippe la non, yo ta fè kwè depi Guy Philippe antre Pòtoprens y ap ba l bwa kale wi, Mèt Jòj, kòman w konprann sa? N ap tann pou nou wè. Sa k militan yo? Depi w pa avèk Guy se gang ou ye. Se swa avèk Guy oubyen w gang. Ke w gen kravat, ke w gen bèl vès, ke ou pye atè, tout se gang. Mwen se sa m di mwen menm. E se sa l ye. Kouman pou moun gen yon peyi pèsonn pa ka sikile ladann nan? Jan li di yo di yo. Kantite jounalis mesye yo touye, nou genlè bliye yo. Mwen m pa bliye polisye palè 5 mas ke yo te touye bò izo a, yo touye yo, rache yo mete nan bourèt. Epi ou gon gouvènman ki la ki pa ka rezoud sa. Yo bay nèg yo cha blende, yo fè espre la, yo voye yo al mete l bò kay gang pou yo brile nan nwit. Hein? Ah mezanmi. Peyi a tounen gang, ou ret lakay ou, moun yo lakay yo nan zòn Penye, tout moun kouri kite kay yo wi. Avoka, bagay tout moun vole gagè. E alò, jan nou wè gang pran zòn metwopolitèn Pòtoprens lan la, èske ou panse, selon ou menm, Guy Philippe ap kapab mennen yon mouvman nan kapital lan la, Mèt Jòj? Ah, monchè, kantite moun ki avèk Guy, pa mouvman sa pral ka mennen, monchè. Kantite moun ki avèk Guy. Sa Pierre Espérance konnen nan dwa pou l chita, pou l ap vin pwononse l nan bagay ki tèlman difisil e ke le dwa. Sa l konnen, nan ki lekòl li pase? M ta renmen Pierre Espérance di m si se nan Triangle des Bermudes li t al nan fakilte dwa. Moi, je ne comprends pas. Fè Pierre Espérance foure kò l nan tout bagay. Pierre, m ap ba w konsèy. Paske kòm mwen te toujou di depi lontan rnddh se yon pati politik, se pa okenn anyen dwa de lòm w ap okipe. Paske si w ta okipe afè dwa de lòm, m ap poze w yon kesyon Pierre. Ki dènye fwa w t al vizite prizon, prizon sivil la, nan ri 17 la? Pierre, m gen travay pou ou. Pierre, m pral di w. Gen moun yo arete pou yon lam veritab ki gen 15 an nan prizon an. Pierre, gen moun ke tribinal lage, prizon an kenbe yo, pa janm lage yo, gen nenpòt 5, 6 an. Pierre, gen moun ki gen nenpòt 10 an nan prizon, yo poko janm jije ditou. Se travay sa a ou gen pou fè. Pierre, bon m pral ba w poul, Pierre. Badio. M pral di nou bagay sou Badio la. Badio, yo mete l nan selil pou kò l. Dayè sa son tòti. Paske lè w pran moun nan w kite l pou kò l pandan yon sèten tan, li andwa vin divage. Li pa gen moun pou l pale, li pa moun, yo pa mete l deyò pou ti solèy pase sou li. Pierre, ou konnen se o minimòm 2 lit dlo pou moun bwè pa jou, pa vre? M sipoze, minimòm sa yo, m sipoze ou konnen yo. Èske ou konnen se 4 ti sache dlo pa jou yo bay Badio? Ti sache plastik yo. 4 ti sache. Pierre, èske ou konnen manje yo bay Pierre, e manje pou ti bebe manje, ki pa sifizan pou li? Menm yon boutèy ji li pa janm bwè. Epi Pierre, nan kisa w ap antre la? Bagay ki pa konsène w. Èske sa se pou ta destabilize detni an oubyen jiskaske l ta mouri pou sa ki ta sipoze di nan dosye sa e pou l pa ta di? Natirèlman. Paske Badio ap jwe bon zanfan. Mwen di Badio met de koze yo deyò pou garanti sekirite l. E se nan mete moun nan prizon pou kò yo sa, nan yon sal, ki fè Roger Lafontant te mouri wi. Yo kite l nan selil pou kò l, epi yon moun vini l tire l nan nwit la. Roger Lafontant, Reynold Georges ki di n sa. Men m pa ta renmen sa rive Badio. Dayè mwen m pa pou lanmò, e pou lavi m ye mwen. Tout moun k ap touye moun, m pa ta ka. Le juge d'instruction est un homme qui a un pouvoir très étendu. Si jij la mete manda dèyè pèsonalite sa yo, se paske li resevwa, premyèman, yon òdonans de désignation de la part du doyen du tribunal de première instance de Port-au-Prince et deuxièmement, un réquisitoire informé du commissaire du gouvernement, qui est le chef de l'action publique. Donc, fort de cela, yon moun te pou resevwa envitasyon jij la, ke prese prese w ale avan li mete yon amne dèyè w. Men si w ap fè gwo, gwo, gwo gagann, w ap fè gwo nèg. Enben, jij la fè lapolis mare w de bra mennen devan l. A se moman la, ou gen anpil chans. Lè l fin tande w se yon depo li ba ou, li voye w penitansye al reflechi. Donk mwen se sa m kapab di. Men gen moun ki pretann ke yo pa resevwa okenn envitasyon de jij la. Ceci reste à prouver. Paske depi w pa t vini, ba la te nan, ba la te te toupatou ap kouri monte, kouri desann dans toutes les rues de la capitale. Lè sa a, ou te dwe kouri pran avoka ou, kouri al kot jij la, epi mande l yon repò pou ou, pou l mennen w vini. Men se pa annik di konsa ke wi, m p ap vini, se pa konsa sa fèt, ou pa lakou de kasasyon. Ou pa gen dwa ap opine jiskaske w deside sou yon desizyon yon jij denstriksyon pran, lè sa a w met tèt ou an danje. Se kouri pran avoka w la menm ke ou te tande l sou rezo. Kouri pran avoka pou avoka w al chache konn sa k gen. E moun ki pa resevwa envitasyon yo, yo tou gen yon manda damne dirèk lan? M kwè m reponn ou sou sa wi la. Se pou l pwouve sa. Tout fè avanse an dwa dwe pwouve si w di w pa t jwenn li. Bon, posib. Li posib tou. Men gen dwa se yon defans w ap fè pou w pa al devan l tou. Ou pa konprann? Paske lè sa, le bon dwa pa bò kote w. Si bagay la nan tout radyo, toupatou, nan tout rezo, m pa kwè se moun yo ki envante l. Donk, se avoka w pou kouri pran pou l al gade pou ou, epi pou l mennen w ale. Si li konfime. Men w pa gen pou di w pa prale menm. Plizyè nan moun sa yo ta plen de sa. Genyen patizan delege yo, alò delege Gary Bernadotte, ki ta fè kwè se pèsekisyon politik jij la fè de sa li repwoche delege a. Ou gen avi sou sa tou? Sa se yon defans, tankou tout defans yo, men ki pa kenbe. Ou konprann? Gen moun ki konprann ke yo gen lasyans enfiz, se yo ki plis entèlijan pase tout moun. Ebyen, ke yo ta pran w, yo lage w penitansye, m ap wè, m ap wè si w pa vin wè sa w te dwe fè, ke w pa t fè. Jij la nan bon dwa l, epi m repete l ankò. Alò, nan yon premye tan, m te tande yon seri de nèg k ap di, o, m te prezidan, m te minis, m pa pasib de tribinal de dwa komen. M te voye yo al li atik 189-2 de la Constitution. Atik 189-2, se li menm ki ka ba w sanksyon, paske kan menm l'article 186 parle de tribinal e haute cour de justice. Men haute cour de justice la, li pa gen okenn lòt sanksyon ke l ka pwononse ke la destitution. Men yon fwa l fini, y ap voye rele w nan tribinal dwa komen, sa k te nan men w nan, kòmsi pou yo tou kite l nan men w. Sa w pran mal la, pou yo tou kenbe, pou yo tou bliye sa. Men, si w moun ou gen bon sans, menm lè w ap wè sa w ap di a, e sitou koulye a la, ou pa menm gen tribinal de dwa komen. E ou pa, eskize m, ou pa, ou tou pa genyen e haute cour de justice. Tribinal de dwa komen, tèt dwat.